Jimmy Chérizier te mande moun Solino, misye te met ajenou yon lè, epi l di moun Solino ann fè lapè. Moun Solino, ann fè lapè non. E sa misye met ajenou pou l ap mande moun Solino ann fè lapè. Bon, moun Solino gen dwa pa t deside fè lapè. Sonje m toujou di nou ke lè Jimmy Chérizier ap pale, li pa bay manti. Sèl, sèl, sèl bagay misye di ki pa kòrèk lòt jou e nan koulè machin yo. Paske ni Nissan nan, ni pikòp la, se 2 machin blan yo ye. Men Nissan nan pa nèf. Nissan nan, se yon machin a leta nèf, men Nissan ki Kanapevè avèk pikòp la, pikòp la se yon gwo pikòp. Yon gwo bèl pikòp. Epi plizyè motosiklèt. 2 machin sa yo k al Kanapevè. Jimmy Chérizier, e sa k fè, lè w wè misye di m yo gen menm bòs la. Lè m di moun yo, m pa pale de leta non. Pale a gang yo pou viv byen. Moun Dèlma 30 kout zam ap tire lakay nou. Yon gwo delegasyon deside al chita, al pale a Jimmy Chérizier. Di Jimmy, poukisa? Èske n gen dwa viv la oubyen n pa gen dwa viv? Di m egzakteman sa pou n fè. Èske n ka dòmi lakay nou oubyen n pa gen dwa dòmi lakay nou? Omwen poze kesyon pou n konnen sa k ap pase. E di misye ke m bezwen viv mwen menm, fò m viv lakay mwen. Paske, ban m di nou yon bagay. Lè w wè m ap di nan mikwo chak moun jere tèt yo a. Marcelin Mertil n ap pale demen. Marcelin n ap pale demen. Lè m di chak moun jere tèt ou a. E tout moun k ap, pa okipe okenn moun k ap vin ba w blòf. Se sa k fè m mande moun ki nan dyaspora a, ou pa konprann nan ki doulè moun ki ap viv Ayiti a ye. Ok. Ou wè moun ki nan dyaspora a, li kouche nan yon kote l ap dòmi. E l dòmi, l ap dòmi nan chanm lakay li. Mwen menm kote m ap dòmi la, m dòmi nan yon chanm. Men ou menm negosye tèt ou, negosye vi w, negosye byennèt ou. Paske menm gouvènman p ap ba w byennèt. Menm gouvènman p ap pèmèt ou dòmi desamman. Ou rive okenn moun k ap vin ba w presyon. Avè kòmsi m ta di w, o, o, w ap viv nan zòn gang ou nan gang, non. Gang nan konn tout moun k ap viv. E pa okenn moun ki pou vin di w nan gang oubyen w pa nan gang. Gang nan konn, chèf gang nan konn tout moun ki nan ekip li. Chèf gang nan konn tout moun ki nan ekip li. Nèt. Li gen dwa pa gen kontwòl tout, men jeneral li yo, nèg ki otou de yo ap di l, e men nan ekip mwen m gen tèl moun, tèl moun, tèl moun. Èske w konn pote minisyon bay gang? Non. Èske w lè gang pral goumen yo konn wè bèg nan do w, ou pral goumen nan gang? Non. Èske w konn nan fè manje, prepare manje pou nèg gang al manje pou lè y ap soti? Non, ou pa responsab bagay sa. Men se moun ou ye. Ti bebe, ti moun sa, 6 an, bandi pase, epi, vakabon pase sou yo. Sa se son ti moun 6 an. Yo vyole timoun nan, timoun sa te sipoze lakay li ap dòmi nòmalman, tankou moun. Men l gon leta k pa menm okipe l. Li pèdi byen l, li pèdi tout bagay li. Misye te blese grav, misye te nan lopital Dikini an, e m pa konn si misye mouri, men gen anpil nèg ki t al nan lopital lan pou al pote misye, yo te pote misye lopital. Men e misye tèlman blese grav, èske l ap pase nwit lan? Nou pa konnen, men Ti Chapo se yon manm gang Gran Ravin ki blese gravman grav nan yon batay ki t ap fèt nan tinèl. E jan nèg Gran Ravin di a, se yon gwo sòlda. Ok, moun Gran Ravin e ki sot tèks mwen la talè a, ban m enfòmasyon an, epi l di m se yon gwo gason, yon gwo sòlda nan gang Gran Ravin nan ki pran bal la, èske l ap mouri m pa konnen, èske l mouri m pa konnen, men li nan, li te toutalè a nan lopital Dikini an, yo te kouri avè l pou l te pran swen, men gen moun ki di eta misye a l pa ka sove. Antouka, se yon enfòmasyon ke n ap swiv. E pa sèl li menm, men te gen plizyè lòt nèg tou ki te blese nan yon afwontman ki te genyen jodi an la. N ap gen pou ke nou tounen avèk enfòmasyon sa demen si Dye ve. E Dakò. Demen si Dye ve, n ap gen Patrick Gilles. Patrick, sa w di m nan la enteresan, ann pale de sa demen si Dye ve. M ap kontan resevwa w nan Boukante Lapawòl. Ok? Bon. E m pa konn poukisa tou. Poukisa pouvwa a pran desizyon kont Boukante Lapawòl paske l ap pale, paske l ap fè entèvyou a Jimmy Cherizier? Pyès, wi, m t ap di toutalè a. Nèg pou nou. Piga se sa. Se kesyònman m ap fè wi, se pa enfòmasyon non, se kesyònman. Piga gon, paske ou wè lè yo fè plan an pou ou, ou menm ou wè w ap jere le quotidien. Moun sa yo ap jere 25 an, 10 an, 15 an. E nan konsa ap jere wi. Epi, il a tèlman, li tèlman gon kapasite de leadership anraje, ou wè jan li mete gwoup yo ansanm. Men li k fè l. E Jimmy Cherizier k fè l. Sa vle di ke, piga nou pran nan bagay. Sonje m di nou, sa m di an m pa konnen l non. Se gade m ap, e pa enfòmasyon l ye non. M di n sa. M ap presize pou nou. Se pa de lenfòmasyon. Men m ap eseye konprann de tanzantan. Hein? De tanzantan m ap eseye konprann. Ti Chapo se yon chèf gang ki nan, e pa yon chèf gang Janlèv. Ti Chapo se yon sòlda nan Gran Ravin. Misye te blese grav. Misye te nan lopital Dikini an. E m pa konn si misye mouri, men gen anpil nèg ki t al nan lopital lan pou al pote misye, yo te pote misye lopital. Men misye tèlman blese grav, èske l ap pase nwit lan? Nou pa konnen, men Ti Chapo se yon manm gang Gran Ravin ki blese gravman grav nan yon batay ki t ap fèt nan tinèl. E jan nèg Gran Ravin di a, se yon gwo sòlda. Te di l, jou l kanpe Kanapevè, gang yo ap pran Kanapevè. Sa vle di ke le gouvernement sait pertinemment ke gwoup sa ki Kanapevè a, se yon gwoup k ap pwoteje l pou gang pa pase vin Petyonvil vin jwenn li. Men nou menm ki te Solino, nou menm ki te Kafou Ayewopò Dèlma, nou pa t gen pèsonn moun k ap pwoteje nou. Men lè sa fò n pale a nèg ki gen zam nan, di l sa k pase, je suis haïtien comme toi même, sa pou m fè, kote m prale, di l sa. Di l, mande l kote w prale. Di l ou bezwen viv lakay ou. Ok? Afè moun ap vin tou pou nenpòt bagay, ou tande w nan gang, etsetera. Mwen menm m t ap viv Kafou. M t ap viv Kafou. M t abite Wa Alechèn yon sètèn epòk. Nèg Kafou pa t janm kòmsi nan yon tandans ap mache nan mouvman gang dèyè gang, non. Nèg Kafou pa t janm gen tanperaman sa. Èske ou konnen se kounye a petèt nèg Kafou ap konn Kris la? Ou konn gon bann nèg Kafou, si w pale l ap di w non l pa konn misye. Ou konnen mwen menm Guerrier Henry, jounalis de mon état, nèg Kafou, m poko janm wè Kris la yon fwa nan vi m. Kòmsi pou yo di men ni m ap gade l je nan je konsa, jamè. M poko janm wè misye yon fwa nan vi m. Theriel Morvan kanpe epi yo di ke m gen biznis a misye. Lontan lè yo te di m sa, l te yon ti jan kèt pou nèg a, pou mwen nèg a monte yon manti konsa sou mwen. Poko janm wè nèg a yon fwa nan vi m non. M pa konn kot nèg a rete, nèg a, ou konprann? M pa konn anyen. Epi nèg a di sa. Lontan sa te konn ban m pwoblèm, kounye a m di a. Nèg a bezwen fè lajan, chache yon non pou l fè kòb sou YouTube, etsetera. Bon mwen m pa ka di anyen de nèg yo, m pa konnen yo. ka di w nan gang. E si w poze l kesyon, men kijan misye fè nan gang lan? An fonksyon de kisa? Ou non, ou pa vle, li toujou ap pale byen de Kris la, oubyen li pa janm kritike, li pa janm di Kris la vòlè, li pa janm di Kris la bagay, eksetera. An e mwen k pou di misye vòlè pou ou, di l ou menm ou gen mikwo pou w di l. Ou wè jan l pwoteje misye, li pa janm di anyen de mal de misye. Avan yè m ap tande Samuel ki di ke li konsidere misye, paske li te mande misye yon sèvis pou l te pwoteje yon zòn pou li. Zòn sa se te Kafou Fèy, selon sa m aprann. E si moun yo pa t ap fè betiz, yo pa t ap pèdi Kafou Fèy, ou wè jan misye t ap glorifye e chèf gang Ti Bwa a, jan Samuel t ap glorifye chèf gang Ti Bwa a. E se gwoup nèg a mikwo sa yo wi ki fè n tonbe nan gwo, nan tout lò, nan pil lòbèy ou wè n tonbe la jodi a la. Se yo menm. Yo chita la aletranje, yo pa konprann anyen nan anyen. Epi yo tonbe kalonnen, tonbe voye moute. Epi ap endui moun ann erè. Nèg la pa sou teren an, li pa gen enfòmasyon, y ap kalonnen. Nèg sa yo gon spesyalizasyon nan gang. Yo gon spesyalizasyon nan gang. Epi men peyi a jounen jodi a. Mwen m ap di chak grenn moun k ap viv, ou se yon Ayisyen, w ap viv nan peyi w. Ou wè nèg ki pran zam nan? Ki vin ap tire bò lakay ou a, l gon chèf. Leta p ap janm fè anyen pou ou. Pandan ke yo byen. Ou menm degaje w pou viv. M pa di w ap viv byen. Men degaje w pou viv. Paske timoun sa ke nèg yo al vyole nan kan an, li te sipoze lakay li ap viv a fanmi l. M poko janm antre nan yon kan jan m ap gade l la. Men, si w mande pa egzanp Christella François, ou mande Roudy Eveillard, ou mande Osnel Lesperance, ou mande tout ti mesye dam Uni FM yo, yo konn ap kriye tou wi. Lè lapui tonbe, m ap gade Christella François k al fè yon repòtaj pandan lapui fin tonbe. Dlo ap koule nan zye menm repòtè a. Mezanmi moun yo pap viv non. Tandike moun nan tan byen ke mal li te lakay li. E pa gen okenn leta k ap fè anyen pou ou.